Chita tande. Nan rezidans ke Elia rete a, fò m di moun yo ke Elia rete nan yon apatman ki genyen 2 ajan sekirite. Fò m di moun yo sa k ap pase la pa gen rans. Se sa ke fò moun yo konprann ki sakrifis ke n fè tou lè swa pou n la. E pa resi, e pa bullshit li ye. Se nòmal pou yo atake nou. E de fèt sa pa enkyete nou. Paske devan devan nèt. Lè Elia rele m kòm direktè jeneral, li di m Mèt Morin, gon fe nouri nan rezidans li ye. Rele lapolis pou li. J'ai vite, mesye gon telefòn k ap bay yon ti pwoblèm, zanmi petèt se pa w la. ZTN kontwole, gon telefòn k ap bay yon ti pwoblèm. Elia, e tire telefòn nan sou vibrasyon, se l ap deranje oditè yo, fò n respekte oditwa la. Lè Elia Josué rele m, li di Mèt Morin, il faut appeler pour moi Chita tande. Le DDO de la police nationale. Paske gon fe nouri nan rezidans m ye, ki se yon apatman ki gen 2 ajans de sekirite. M di Elia, Elia, kisa k gen? Elia di Mèt Morin, se si yo vin chache m. M di misye ki mwayen k genyen pou ban m yon 2 minit le tan ke ou si ga ap gon replik pou replike e pou pran dispozisyon apwopriye. Elia di m, Mèt Morin m gen mwen de 60 segond. Sa m gen avè m se yon manchèt. M di Elia pran pozisyon, j'appelle le DDO de la police nationale. Lè li te an difikilte pou m te jwenn DDO a, j'ai appelé le commissaire de police de la zone, ke m pa bezwen repete aswè a. E le commissaire de police, li depeche yon flòt d'élite pou al sekirize l'analyste politique Elia Josué. Chita tande. Yo fizye sekirite ki te nan baryè la. Yo fizye gadyen ki te nan rezidans lan. Yo te pran direksyon Chan Milya. Chita tande. Erezman lapolis vini pou l pote sekou a Elia Josué. Aswè a si n pa t tande Elia Josué, fò m di moun yo konbyn ki gen anndan peyi a, e pa rens li ye. Yo vle a tou pri elimine les hommes et femmes de Zenith FM. Je profite pour saluer l'Uni, la princesse de l'équipe. Elia, kòman sa ye? Chita. Bonswa Mèt Morin e bonswa Osnel e bonswa e Floris, bonswa e tout oditè k ap koute nou. E fò n di ke Mèt Morin e nou menm se Bondye k ap voye zye sou nou. Nou ka pran jodi a m pa t fè emisyon e m te sou chòk paske lè w anndan yon apateman ou tande kout zam maye deyò a e anpil bal pete. E sak fèm plis mal la se paske sekirite nèg yo fizye a se fanatik mwen, se zanmim nou toujou ap pale. Se li kap sekirize apatman an. E lè wèm sot fè emisyon, misye toujou ap di bèl emisyon bagay konsa, misye toujou ap dim sot tande w, dèfwa madanm mwen ap tande w tou pitit mwen, m kwè misye gen 2 piti timoun. Epi yo fizye misye, te gen yon vwazen, lèl tande katouch la misye genlè parèt tèt li pou sa genyen, yo jete misye tou fizye misye. M panse ke nou yon peyi. Chita tande. E kote ke moun ap viv avèk fasilite konsa, moun pa kab mache pou fè nenpòt bagay. Avèk fasilite konsa, yon moun pa ka chwazi pou detwi lavi moun. Paske lè w gen yon jèn, yon sekirite k ap chache lavi, sa fè nèg ak pa bon. La li nan yon apateman, oubyen m pa konnen li nan yon biznis, l ap bay sekirite. Pou moun vin konsa ouvri nèg la kout bal, e yon vwazen nan espri de, kòman konn di, de bon vwazinaj, ki tande k ap fon gade pou lè kisa genyen. Y a pas de solidarité. Yo elimine, yo fizye vwazen an tou. M panse ke, mwen, èske m ka di Mèt Morin se Elia yo vin chèche? Paske mwen m konnen m pa nan afè ak pèsòn moun, paske mwen menm m konnen se m gon Bondye k ap veye sou mwen. Chita tande. E ou konn sa k bèl la Mèt Morin? Mwen rantre kèk minit avan fizye ni sekirite a ni vwazen an. M rantre kèk minit, lè m fin rantre, m pake machin mwen, m retire rad sou mwen nan chanm mwen, m fè yon ti kouche, kèlke minit m tande bal mare sou lakou a. Epi m pa kouri soti, m fè de twa kout fil, apre yon dizèn de minit konsa m soti, lè m rele DG Morin, apre m fin rele w, fè de twa kout fil, Mwen menm sòti, lè m sòti m wè sekirite a misye ap benyen nan san l avèk plizyè bal ke l resevwa. E lè m tande on rèl pa dèyè yo bare ankò, m pare tèt mwen, m wè vwazen ankò tou ap benyen nan san l avèk plizyè bal. Bon, mwen menm gen Bondye k ap veye sou mwen, e m kwè nan Bondye, m pa ret kwè ke petèt m pral di, paske mwen m envizib avèk pwisans Bondye. E kèlkeswa moun ou te gen yon bagay nan tèt ou, kon m rive kote w, ou p ap menm wè si se mwen k ap pase. Nou ap pale nan kad pou tout moun nèt nan peyi a. Se Bondye m nan Bondye. Kote Zedrèn? Zedrèn! M ap pale pou tout moun. Bondye! Samuel Auguste. E sa k pèmèt mwen, petèt m ap mande w sa sur les ondes. E fò m pran kèk jou petèt pou nou gade kòman n ka mete sekirite nou yon jan top. Se akòde. E paske m pa vle. An dirèk. Paske lavi nou. E popilasyon ap konprann. Lavi nou plis enpòtan. Fò m di moun yo. Lavi nou plis enpòtan ke tout bagay. Sa n ap tande la, mezanmi. Se pa rens. Lavi nou plis enpòtan ke tout bagay. E sa k fè m renmen feedback. M salye Flavie depi New York avèk Ti but bèl mwayen. Yo rele m a 4 è di maten, 4 ou 5 è di maten. Nèg yo di Mèt Morin, nou konprann sa k ap pase a. Fadoul! Fadou rele m depi New York, Fadou di m, frè m, never give up. Fadou di m, m konnen m fè 7 an avè w nan Tropic FM. Guy Jean, ça va? Encore une fois. Fadou di m, m konnen w pa nèg ki janm, janm pliye. Paske w renmen sa, w renmen sa k rele goumen. Jodi a m ap di la sécurité de Snel, d'Elia Josué, de l'équipe de Zenith FM, les matériels de Zenith FM, qui est éparpillé sur 7 départements, et sous compte Jovenel Moïse, Ardouin Zéphirin. Mwen, Mèt Morin, pou m konkli, paske pèmèt mwen fè sa. Ardouin Zéphirin et tout allié, déclaré et non déclaré. M gon sèl bagay ki domine m. Et je demande, nous demandons, je demande comme directeur général, au directeur général de la police nationale, Michel-Ange Gédéon, d'assumer ses responsabilités pour sécuriser non seulement les matériels de Zénith FM, les bâtiments de Zénith, les sites de Zénith et le personnel de Zénith. Wi, mèt mwen, mwen sèl bagay ki domine m, e lè w gade ajan sekirite sa a, se yon nèg, lè yon nèg k ap ouvè baryè pou antre lakay ou, mèt Osnel, se gwo koze wi. Non, mwen pa. Yon nèg k ap ouvè baryè, e lè misye ap ouvè baryè, lè m ap rantre, se yon nèg ki misye ki toujou mete l o gadavou, kòmsi C'est un frère. Santi misye. C'est un frère. Li bagay. Li pran plezi nan sa. E dèfwa, lè m poko rantre, lè m sot fè emisyon, misye rele m. Li di m, epa m poko wè w rantre nan rezidans la. Kisa k pase w mesye la? Paske m konnen 8 è 15, 8 è 10, 8 è 20 w toujou rive. M konn di a m ap bay de twa blag avèk Morin, e monchè, m sou wout la m ap pale a de twa lòt kòlèg la, e m ap vini. Se youn nan bagay. Mwen misye ap di, mesye, mèt Elia, ou sot fè emisyon la, w frape wi, bay wi, bay wi. Men se byen malere. Nèg yo ouvè misye ak kout bal. Te gon vwazen petèt, an bon vwazinaj ki t ap vin gade, ki se l ka pote sekou. Epi nan parèt li, pandan nèg yo ap jete yo, Misye pèdi lavi. Vwazen pèdi lavi, nèg yo ouvè vwazen ak kout bal tou. E m panse ke fòk ke genyen sécurité. Nous demandons à l'inspecteur général Canéus, directeur de la DCPJ, pou l pran responsabilité l, pou l sécuriser comme directeur de la police judiciaire les éléments, les employés, l'équipe technique de Zénith. Paske jodi a, nan yon fason gouvènman kriminèl, nan yon fason boujwazi salòp kriminèl, nan fas des alliés criminels et salòp, n ap mande avèk direktè Canéus, nous demandons à Pierre Espérance, à Marie Danielle Joachim de SOS Liberté, à Marie-Yolène Gilles, avec Antonal Mortimé et d'autres associations dont l'ancien conseiller électoral BBODH, ouais, e kiyès? Jacques Céus Joseph. Jacques Céus Joseph, pou yo pran responsabilité yo, pou yo prezante devan ki de dwa enstans entènasyonal yo, la sécurité des employés de Zénith FM et les matériels de Zénith et la vie de tout madanm nou, pitit nou ki sou kont. l'équipe de PHTK et Jovenel Moïse et alliés dans tout secteur et de toutes sortes. Il y a dispositif à.